Jeffrey, ¿dónde anda? Que te estoy esperando con tu abogada para que terminemos de hablar. Oh. Entonces, te estoy esperando. Ok. Se gad kote lapolis manke poze men sou mwen mesye, menm zam mwen tonbe. Adje! Bon, si m pa gen bon pye la, m pa gen dwa yi vòlè avèk sandal menm. Si se sandal ki te nan pye m la, nèg yo t ap pran mwen menm. Ak m gen tenis nan pye m, nèg yo manke poze men sou mwen. Èske m ka kite lari an? Yo di w la may fè yon tèks lopital. Yo, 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 yo! Oh! Gade ti jèn! Sa k gen menm bro? Oh! Ah, monchè. Oh, nèg gen menm menm. E pa nou pa, e pa nou baz, e pa nou. Wè, ou chanje kounye a. Ah, monchè, ou konnen. Nèg k ap mete. Nèg yo mete w nan lari, ou t ap chache fò. Non, monchè. Anben, piske yo touye misye menm. Lè yo te wè m nan, èske konsa yo te wè m? M pa t wè konsa menm. Yon lòt fason. Non, yon lòt fason, sa k pase? Ah, men kounye a, monchè, la, la, kounye a, la, byen pase la, pase. M pa t menm di w m t ap chache a, m jwenn misye menm. E, kilè nèg, nèg ou te, ou te. Figè mouche, pa t menm te di w kote m te la. Ah, ok, ou toujou nan kòl misye toujou menm. Se bon, kounye a, kounye a, kounye a, m ap byen pase. Epi nèg m gen misyon m fè tèt li. Misye ban m fè tout bagay menn. Kounye a, bon, a misye m poze m pa t men. M gen misyon m fann tèt misye wi menn. Kòman ou fann tèt li a? Ah m di w m gen misyon, m gen misyon monchè kòb, kòb, kòb mesye. Monchè, si w vle m ka antre w nan baz la bro. Nan baz kiyès? Nan baz li. Wè pou kò m menn. Si w vle m pa gen pwoblèm mwen avè w la, nou ka brase n brase men pa gen okenn lòt baz nan baz mwen ankò menn. N ap gade. Baz Miguel la kounye a papa. Tande w bagay ki genlè ou sèl w. Se pou m bliye pale Nènè sa ti dòk ap regle. Nènè vini m pale w non. Nènè vini m pale w. Monchè fò m ta di w sa, m pa ka sipòte bagay sa nan kay la. M wè Titòk vini ansanm avè yon kòb nan men l. M mande l kote l jwenn li, li pa kanpe pou l pale ansanm avè m menm. Epi, sa ki pi tris la, lè m rele l vin manje, ou konn sa l di m? Li di depi l gen kòb li p ap fwote ansanm avè moun, li pa bezwen manje, kounye a l ap mande m kle pasòl pou l pran lari. Mwen desizyon k nan tèt mwen la mwen menm pap ka sipòte bagay sa non nap tounen titòk ayiti pou titòk al chita ayiti poul trankil paske depil vini isit la monchè titòk deranje konplètman nan men nou. Waw bay so mwen kèk tan la men avan m tap veye w legliz la men kòm ou te gentan rive sou mwen monchè m pa wè manti nou pa gen chans pou nou te gentan pale legliz la men m byen kontan legliz la relache alò nou pran wout la ansanm paske gen anpil gen kèk bagay m te vle di w ou konprann paske nou menm ou konn nou menm se yon sèl la nou ye se yon sèl la nou ye kote nou reyini n ap preche levanjil la fòk nou fè yon sèl men E kisa m ta gen pou m te esplike w menm? Gen yon bagay dimanch mwen ki pase an, m te deside, ou konnen lè se levanjil w ap fè, fòk ou pran lari a pou al preche sila yo ki pa konn Bondye pou al fè yo konnen ke Jezi Kris ap retounen, ou konprann? Epi, m rive sou wout mwen, m rankontre avèk yon jenòm. Misye byen abiye, epi m sèlman abòne l, epi m salye l. M mande li, men kòman, èske Se legliz li soti, èske l aksepte Kris deja? Monchè, jan sèvitè a reponn mwen, m kapab di w, vrèman, vrèman awogan. Misye di m, li poko fè sa, e l p ap janm ka fè sa. Men, ou konnen, wè jan frè Woulio t ap preche legliz lan, prèch la te nòmal, men nan menm moman ke frè Woulio ap preche a, epi sa vin nan atansyon m. Paske menm jenòm sa m di w m te rakontre, m te rankontre ki t ap di m li poko fè sa e l p ap janm ka fè sa, li di m li te raple ke li t ap pase devan legliz li epi l te rankontre, l te tande frè Woulio ki t ap preche, ki t ap di fèb, sa ki fò yo ede sa ki fèb yo. Men l di m frè Woulio te gen kòman, m kwè, pitit frè l ki te lakay li t ap travay avèk li, m kwè li t ap maltrete ti mesye yo, epi sèvitè a di m li te arive abòne frè Woulio la lakay frè Woulio menm pou l esplike l, pou l konnen kòman sa pase li pa dwe maltrete ti mesye yo. Li di m frè Woulio a menm arive pran do l mete l deyò. Konprann? Frè Wilio arive menm pran dlo l mete l deyò, pouse l deyò, se kòmsi frè Wilio pa aksepte l, se kòmsi levanjil la frè Wilio ap preche a, se kòmsi l pa jwenn li nan sèvitè a. E l menm rive pou l di m, jounèlman, li ta kwaze ni ki di mwen menm, ni ki di frè Wilio sou wout nou, pou n ta kanpe l preche l levanjil, sa l ap fè nou, se li k konn sa l ap fè nou. Ou konprann? Se li k konn sa l ap fè nou. Paske l fè, li menm trete l fè n konnen ke mwen menm avèk frè Wilio se de menm bagay nou, se de menm vòlè yo. Ou konprann? Se de menm vòlè. Se kòmsi m te ka di w, monchè, kisa w wè nan frè Wilio? Paske mwen, frè Wilio pa bay atitid sa, men kisa w panse de, kisa w wè nan sa jenòm nan di nan? Kòm se li ki soufri, se li ki jwenn sa l te jwenn nan, alò m pa konnen. Se li k ap di m, men m pa rann kont egzakteman si se sa. Men kisa w jwenn nan sa? Kisa w, ki leson ou ka tire nan sa? Adelante. Saludos, saludos. Saludos, ¿cómo está? Estamos bien. ¿Cómo llegaste? Tenía mucho tiempo esperándote. Buenas. Siéntese. ¿Cómo está? Ay, aquí estamos bien. ¿Y usted? Bien, gracias a Dios. Yo lo estaba esperando hace rato, entonces. Esa es mi señora abogada que yo te conseguí. Ah, sí, mucho gusto. Ani, ¿cómo le ha ido? Bastante bien. El caballero aquí me estaba explicando un caso. Cuénteme usted, a ver. Bueno, sucede el caso que mi esposo y yo tenemos una cuenta común. Pues entonces él tiene un dinero fuerte, 2 millones, y luego ahora quiere sacarme del renglón. Entonces yo hablé con su primo aquí, como él tiene mucha experiencia en eso. Exactamente. Entonces, hacer una transacción para dejarnos sin nada. Men kote Titòk? Mwen depi yè Titòk te fin pale ansanm avè m la, bon mwen menm sonje m pa sonje prezans li ankò, m pa menm wè l antre la ankò menm. A di yon kle pasòn li mete la, li pran kle pasòn la, li pati, li pati, a vre? Li pati, li pran lari la, li pral kanse. Kote, tann mwen la, tann mwen la. Wè sa, wè sa, nan tèt Titòk pou m kraze, paske si m pa frape, si gen mal, e si fè aksidan nan lari a? Aksidan pa w cheri, aksidan pa w, paske se ou menm ki genyen l konsa, mwen menm li m pa ka wè bagay sa yo Ayiti n ap tounen. Oh, gad pwoblèm, gad pwoblèm, gad pwoblèm, gad pwoblèm, gad pwoblèm, gad pwoblèm, gad pwoblèm. Ah bon, ok, Ayiti, wi. Non, mwen m pran l pou m voye l la. Kounya la, kote m pral jwenn li nan lari a kounya? E wè mwen ankò bon. Non, bon, kounya m ap kale ti kwa a. Bon, ben. Kwè tèt mwen cho la. Kounya m ta pran lari a kounya la. Men li vakabon pati depi yè. E ki kote w konnen w pral jwenn vakabon sa ou pral pran lari a? Ki kote w pral jwenn? Ou an l fou, ou fou menm jan kon li. Gade, andan kay sa, pi rantre andan kay sa. Pi rantre andan kay sa, mwen akize de zòm m pèdi. De zòm m pèdi. Anyen w pa. Paske m pa ka mete yon kle la, pou al pran kle a pi pati depi yè, kote li dòmi? E pa rapò jan w pale m nan, mwen menm si yo ta di m sa m pa t ap janm kwè. Sa k fè m pa t ap janm kwè paske m pa kwè vizaj frè Wilio te ban m, sitou lè li t ap preche a la, pawòl li te sot di yo, jan pawòl yo touchan, epi pou l ta vin e arive fè sa. Se menm jan e gon yon lè yon pastè m t ap preche, epi l te eksplike yon mari ki gen yon madanm, men se yon pastè l ye, epi pandan ke l gen mari a gen madanm nan, epi pandan mari a preche yon mesaj de la famille, se ke pastè a pale de kijan fanmi, m ta di fanmi an dwe viv. Kòman yo dwe viv. Kòman yo dwe viv. Ebyen, sa w konnen madanm nan fè? Madanm nan, kisa l fè? L ale lakay li, li kite legliz la, li ale lakay li, epi kisa l fè? Li pran tout rad li, li pran yon machin, li bwote tout sa l te gen nèt, kisa l vin fè? Li vin mete l legliz la. Oh! Li vin mete l legliz la, sa w konnen li di? Lè moun yo di, oh, apa madan pastè fou? Epi li pran lapawòl, li mande lapawòl, yo ba l lapawòl, li di, se pa fou m fou. Se ke mesaj mari m ap preche a, Mwen kontwole l pa lakay la, men sanble se legliz la li ye. Ebyen mwen menm mwen vin abite legliz la pou m ka jwenn menm sa l ap preche a lakay la. Se ke gen anpil dèfwa, lè ke ou wè moun nan ap preche levanjil lan, men l pa fè aksyon de sa l ap fè a, de sa l ap di a. Paske pawòl la, bouch ou fèt pou di anpil pawòl. Men, pandan ke bouch ou fèt pou di pawòl, moun yo, sitou lè kretyen, laplipa ladan yo, tankou sa yo di avèk bouch yo, yo pa fè l. Menm jan pawòl la di, sa Bondye di avèk bouch li, avèk men l li akonpli l, men lòm, anpil dèfwa, sa yo di an, m ta di yo pa fè l. Sa li manje nan lari a? Nan wi tonbe nan vakabon, vin banm pwoblèm, vin banm pwoblèm, vin banm pwoblèm. Ayiti nap tounen, dja pa gen pwoblèm nap voye l ale. Wè koze?